Wè bagay lapwent sa, mwen gen pou m kite l. Kijan? Mwen gen pou m pa janm fè lapwent ankò. Ooh, epi yo koken yo mètdam. Si m pa kite laponyèt, konnen laponyèt ap touye m. Oh, gad lavi. Ah, pa di sa. Mwen pa renmen lè w ap di sa non. Bon, ou wè, ou la w ap ankouraje m pou m bat laponyèt. Olye w ankouraje m, sa k fè w pa ban m kouvri w pito? Retounen nan kò pou tande. Olye w ankouraje m, sa k fè w pa ban m kouvri w pito? Love anvi kraze Fatima. Hey, Love, Fatima, respectez-vous. I'm sorry, pwofesè. Mèt la, kijan yo di eskize an anglè? An anglè w ap di, w ap di, e talè, poukisa kesyon sa menm elèv? Wi, yo koken yo mètdam. Mèt la, silvouplè, silvouplè, répondez à la question posée pou mwen, silvouplè. Reponn kesyon an bèt la, vye magouyè. Wè timoun, timoun oh! Waw! Elèv ou twò sòt man. Kote sa w pa konnen an? Ti Benley, reponn kesyon an pou elèv sa. Mèt la, w ap fè je chèch? Mwen gen enpresyon e konnen w pa konn repons lan wi. Oh! Ki dwa w pou di m jan de bagay konsa? Nou vrèman maledve isi a. Rapid vit, mande mwen eskiz. Oh, bon e nan sa nou fò a, mèt la. Eskize nou teacher. Ok, dakò klas. Kounya, nou pral fè yon ti kou. An anglè, lè w ap di poul, ou sipoze di kukuyu-kur. Kijan? An anglè, lè w ap di poul, ou sipoze di kukuyu-kur. Non men nou debòde men. Epi, lè w ap di kabrit, ou sipoze di bè, bè, bè. Wè, wè, wè. Adje oo! Men, jan de pwofesè 3 pou 15 sa yo, se bò kanal direktè a ranmase yo? Konnen se yon ti chen ou ye wi ti Benley. Ou mèt pale fò pou mwen tande w, pou mwen ka fou deyò nan klas mwen an la. Ey, cheri bebe mon amour, ann jere afè pa nou tande. Di m non bebe, kilè w ap ban m manje yon moso nan kokiyòl ou a la menm? Pou m kenbe kokiyòl la pou m niche tout grenn sik ki sou li yo. Hey hey! Wouyy! Oh! Love, Fatima, poukisa nou ouvè gagann nou nan klas la konsa? Mete nou deyò. Sa malad, sa malad. Ebyen mèt la, depi w wè Love soti la nou tout ap swiv li, wa rete nan klas la ou menm fè tiktok avèk ban yo. Woy, timoun, sa n ap fè konsa? Kote nou prale konsa? Oh, mwen manke bliye mèt la, m ap poze w yon dènye kesyon avan mwen ale. Kijan yo di enbesil an anglè? Ah, ou pa bezwen reponn kesyon mèt la, mwen raple m kounya. Si w ap di enbesil an anglè, ou sipoze di. Mèt la s on gwo nonm. Oh! Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?